Brèf, pou kesyon di m ap fè jalouzi pou Kelly nan telefòn li, ni pou gason ni pou fi, Kelly w ap oblije reziye w, paske m te pale w. E menm screenshot yo ou konnen ke Ou konnen ke konvèzasyon a nèg lan si je moun wè sa m wè yo, li pap bon pou ou. Tout sa moun te konn ap di yo pral pwouve ke se verite. Imajine w pou yon nèg fin peye vide, fè videyo pou ou, apre sa li voye 1000 dola ameriken pou ou fin shopping, epi li mande w l ap desann Punta Cana pou vin jwenn li. Ou di l wi. Li mande w, non, kite m pale. Kite m pale. Kite m pale. M te di Kelly non, piga l pibliye videyo a. E li bay Francky, imajine w se kay Francky w ale mennen. Ou bay Francky mete l nan stati l. Wè? Mennen. M toutouni. Sèt, m te gen yon ex m te pibliye videyo m, se pa mwen ki te chwazi pou m te mete vann bòbòt mwen sou entènèt. Gade kisa w fè. Antanke yon moun ki te konn ap di, w ap pwoteje imaj mwen. Ou toujou te konn ap di w ap pwoteje imaj mwen. Ou fè m konnen w ap pibliye videyo a. Lè m di w si w dwe pibliye videyo a, m ap pibliye screenshot ou menm ansanm avèk nèg w ap manje lajan l lan. Ou di m, ou voye yon kout, ou te kanpe deyò baryè a, ou voye yon kout kouto sou mwen. Si se pa baryè a ki kraze kouto a, m plis kwè ke w ta fann figi m. Pou screenshot ou yo, ou konnen ke m gen yo. E ou konnen m pa janm, lè m gen prèv mwen m toujou bay kenbe yo mwen. Paske m konnen w ap delete yo nan telefòn mwen. Lè Kelly wè bagay lan dejenere pou mwen, li di ok cheri ou gen rezon, ban m eksplike w. M pa masisi. Men nèg lan jis lòt bò, l ap voye kòb ban mwen m ap pran l. E m di li envite w Punta Cana pou w dòmi ou dakò? Kite pa kite m. Li envite w Punta Cana pou w dòmi ou dakò. Li di w èske madanm ou ap aksepte ou di wi. Aprè ke li di m mwen menm lè nèg la te vin chèche l li ta pral avè m aprè nèg la pa tap ka di l anyen. Nèg lan lwe machin pou semèn, pil machin djip lè m poze Kelly kesyon ki enterè nèg sa gen nan ou pou l ap fè tout sa? Se manadjè w? Li di m non, se pandan m te nan pwoblèm avè l lan. On bèl mesye wi. Mesye a gen dwa pa vin avil ou paske l se yon masisi nan klozèt. Se sa k fè l gen dwa pa vin avil ou. Men fich transfè yo. Fich transfè yo, si l ap, si l ap moutre yo, si l ta vle vin fè sa. Li ta mal pou ou wi. E sesi Kelly. M pa t vle rive nan nivo sa avè w. Nan ki bagay konsa ou vin antre?